Ki sekrè avèk zanj k ap dirije mò fèt la? Chak moun sou tè sa a genyen yon kòd selès. Mò fèt la, li pa sèlman yon senp dat sou kalandriye, men li genyen yon planèt ki la pou ba w enèji avèk yon akanj ki la pou pwoteje nanm ou. Rete nan videyo sa a, nou pral pote pou ou planèt ki mache avèk 12 mwa nan ane a e ki zanj ki mache avèk 12 mwa nan ane a. Pa ale rete la se videyo sa a nou pote pou ou. Wi, chak moun ki fèt sou tè a gen yon kòd selès. Chak mwa nan ane a pote enèji pa l via avèk planèt ki mache avè l, via avèk zanj gadyen ki la pou pwoteje moun ki fèt nan mwa sa yo. Si ou fèt nan mwa janvye, ebyen planèt ou se Satin. Planèt disiplin, planèt matirite avèk fòs estriktirèl. E zanj k ap pwoteje moun mwa janvye yo se akanj Gabriyèl, zanj gwo revelasyon an, zanj klèvwayans lan ak zanj pwoteksyon nanm lè w ap pran gwo desizyon nan lavi w. Si ou fèt mwa fevriye, planèt ou se Iranis. Planèt vizyonè, planèt libète ak liberasyon lespri. Zanj k ap pwoteje moun fevriye yo menm se akanj Iryèl. Zanj limyè divin nan ak sajès enteryè. Li pote ekleraj nan lavi w e li ede w e l pouse w pou kapab kraze tout vye chenn ki mare w. Moun mwa mas, moun mwa mas, moun mwa mas. Planèt ou se Neptin, planèt mistisism, planèt entwisyon ak kreyativite san parèy. Zanj gadyen w se akanj Sandalfon, zanj lapriyè, mizik ak koneksyon espirityèl. Li pote tout bon vèvè ou yo ak demand ou yo dwat devan fòtèy divin nan. Moun mwa mas, moun mwa mas. Si ou fèt mwa avril, planèt ou se Mars, planèt kouraj, aksyon avèk pouvwa enteryè. E zanj k ap pwoteje w se akanj Aryèl, zanj lanati ak abondans materyèl. E li ba w fòs pou genyen tout konba. Anplis, li ouvri pòt lavi pou ou. Alò, nou pote pou ou 4 mwa sa yo. Si ou menm ou pa tande mwa pa w la, ou ta vle gen plis de ou menm, de mwa ou fèt la, de ki zanj k ap pwoteje w, pa bliye mande mwa pa w la nan espas kòmantè a. Nou pa t vle videyo sa twò long, se sa k fè nou pote 4 mwa pou ou. Se toujou frè w Didi le Sage, randevou m avè w se ap nan yon lòt videyo.